Bondye beni nou frè m ak sè m yo, kèlkeswa kote n ap tande m sou latè beni, kèlkeswa kote n ap gade m, swa ki nan prizon, swa ki lopital. Nou salye w nan non Bondye lavi a ki gen tout pouvwa a. Nou di Bondye mèsi, nou dòmi nou leve kote nou te plonje nan somèy de lamò, li resisite nou a lavi. E ou menm tou k ap gade nou, k ap tande nou maten an, ki deja e pran tan w pou tande nou, nou salye w nan non Bondye lavi a, swa ou te sou kabann lopital, pa dekouraje Bondye avèk ou, swa ou te nan prizon, pa dekouraje Bondye avèk ou, e ou menm tou ki lakay ou k ap soufri, swa pa yon maladi, e de fason ou yon lòt, men Bondye renmen w maten an, ou pa sèl, fè l konfyans, l ap aji pou ou nan kèlkeswa sikonstans. Ebyen, jodi an, e nou te pataje avèk ou mwa dènye a, 7 klewon Bondye yo pral sone. Ebyen, jodi an, nou vini avèk 7 zanj ki kenbe 7 gode kolè Bondye yo pral vide sou latè. Jodi an, levanjil de delivrans lan, e alò, nou rive nan yon moman la, se levanjil nanm nan, e li pou nou chèche. Lè n ap gade la, lemond fini, pa gen tan ankò, frè m ak sè m yo, lè n ap gade lemond, jan lemond prale la, lemond fini. Zye nou gen dwa pa ase pwòp pou nou wè lemond fini, men nen nou, ba nou, nou pran sant nou wè mond lan li menm, li gen movèz odè. Si li gen movèz odè devan nou, e devan Bondye ki kreye syèl la ak tè a, ki gen tout pouvwa, ki wè tout bagay. Ebyen, jodi a, nou prale konsa, nou pati, e kote nou n ap pataje avèk ou 7 zanj ki kenbe 7 gode kolè Bondye yo pral vide sou latè, oubyen te kapab rele yo 7 gode kalamite Bondye ki pral vide sou latè. Jodi a n ap gade pou nou wè gen anpil pastè olye pou chache mesaj nanm pou yo preche moun yo, ebyen gen anpil dyak, pastè, ebyen k ap chache e pou fè tèt yo parèt. Konprann? Gen anpil k ap voye toya sou lòt, sa a di se mwen ki pi bon, sa a di se si, se sela. Gen anpil pastè sipèsta jodi a, adoratè sipèsta, adoratris sipèsta. Ebyen, jodi a, n ap gade pou nou wè anndan legliz Bondye a, pastè, gen pastè ki gen madanm, ki gen mennaj. Gen dyak ki gen madanm, ki gen mennaj. Frè m ak sè m yo, ranje koze nou, Jezi Kris alapòt, li pa lwen pou l retounen. Ann tande 7 gode kalamite sa yo ki pral vide sou latè. Ann ale, ann swiv avèk mwen. Nou jwenn pawòl sa se nan Revelasyon chapit 16 vèsè 2, oubyen n te kapab di Apokalips chapit 16 le vèsè 2. Enben, liv sa nou deja konn kiyès ki te ekri liv sa. Se apot Jan kote yo t al jete l nan lil de Patmòs pou bèt devoran te fini avèk li. Men se pa t plan Bondye sa, Letènèl dèzame li menm, pandan li te la nan vizyon an, Bondye te di li tout sa li wè nan vizyon an, ekri li. Enben, liv sa li menm ki se dènye liv nan Labib lan. Nou pati konsa. Premye zanj lan pati, li vide gode pa l la sou latè, menm lè a, moun ki te gen mak bèt la sou yo, moun ki t ap adore estati la, yo tout te kouvri ak maleng, yo t ap fè, li t ap fè yo soufri anpil. Mezanmi, nou tande bagay la, moun ki te moun, premye zanj lan pati, enben, moun ki te gen mak bèt la, ki t ap adore estati an, enben, la, ki t ap, yo kouvri avèk maling, maling sa a t ap fè yo soufri anpil. Enben, frè m ak sè m yo, nou prale maten an, e nan pawòl lan, e nou tande kisa premye zanj lan li menm, ki sa l deja pote. Enben, nou prale pou dezyèm zanj lan ki pale konsa. Dezyèm zanj lan vide gode pa l la sou lanmè a, dlo a tounen tankou san. Moun mouri. Tout bèt vivan ki te nan lanmè a mouri. Frè m ak sè m yo, jodi a se pa mwen ki di pawòl la. Pawòl Bondye se wi, amèn. Wi, amèn, se wi e verite. Enben, se pa mwen ki di l, se lapawòl de Dye, enben, ki pale konsa nan sikonstans sa a, frè m ak sè m yo. Ann ale. Twazyèm zanj lan, li menm, sa l pote? Twazyèm zanj lan vide gode pa l la nan tout gwo larivyè yo, nan sous dlo yo, li fè yo tounen san. Mwen tande zanj ki te gen otorite sou dlo yo di, Ou gen rezon fè jijman sa a konsa, ou menm ki sen an, ou menm ki la, ki te toujou la, paske moun sa yo te fè san pèp Bondye a koule ak san pwofèt ak san pwofèt yo koule, kounye a ou ba yo san pou yo bwè, yo jwenn sa yo merite a. Frè m ak sè m yo, nou konnen sa deja kòman yo te fè san pèp Bondye a koule, kòman li menm yo, apot yo te pase, gen yo dekapite, gen yo lapide, enben, se pa de moun ki pase, enben, pou lapawòl sa. Jodi a mwen menm avèk ou nou jwenn libète pou n kapab ap pale konsa nan non Bondye, enben, levanjil sa, li koute chè, levanjil sa, e pa de san ki koule pou jodi a pou n kapab pale avèk ou la, jan n ap pale la, kòman sa pral ye nan ti tan ki pa twò lwen ankò. Frè m ak sè m yo, an nou chèche ranje bak nou byen. Ou menm k ap sèvi Bondye, sèvi Bondye fidèl. Gade, si w kite Ayiti, ou vin, ou kite Ayiti, ou vwayaje, w al yon lòt kote, anben, menm foug, menm levanjil ou te gen Ayiti a, ebyen, kontinye avèk li, frè m ak sè m yo, paske yon peyi pa ka chanje levanjil la nan men w. Frè m ak sè m yo, ann ale konsa, kenbe fèm nan lafwa, paske Letènèl dèzame li menm, li pa lwen pou l fè aparisyon l. Ann ale konsa. Katriyèm zanj lan, kisa katriyèm zanj lan pote? Katriyèm zanj lan vide gode pa l la sou solèy la, sa te bay solèy la pouvwa pou l te boule moun ak dife l la. Yon gwo chalè t ap, yon gwo chalè t ap boule moun. Moun menm pran joure Bondye ki te gen pouvwa tout kalamite sa yo, men atousa yo te refize sispann fè peche pou yo te fè lwanj Bondye. Jodi a, frè m ak sè m yo, nou tande sa k ap pase la, e nou gade, nou tande sa katriyèm zanj lan pote, enben, li menm li vide pa l la sou solèy la. Enben, solèy la li menm sa k pase, li vin gen yon doub pwisans pou l kapab cho. Enben, solèy la li menm, l ap boule moun avèk dife l la. Enben, lè solèy la kòmanse boule moun, sa k pase la? Moun kòmanse joure Bondye. Enben, frè m ak sè m yo, jodi a, se pa joure pou n joure Bondye. Anvan w rive nan stad sa, avan w rive nan moman sa, enben, w gen yon bagay pou w fè. Ann fè travay Bondye a. Ann dakò remèt Bondye lavi nou, e ki, men malgre ki pa fasil, sèvi Bondye se pa yon bagay ki fasil. Men, frè m ak sè m yo, ann ale, ann fè efò, paske chemen an pa fasil, li glise anpil. E Jezi Kris te gentan di, bwa vèt la, yo fè l sa, e nou menm ki bwa sèch la. Chemen an pa fasil, frè m ak sè m yo, li glise, li gen anpil pèsekisyon, li gen anpil, anpil, anpil danje ladan l, men, n ap mande Bondye konkou li, enben, kèlkeswa fason l ye, li kapab ede nou, e pou n kapab rive nan laglwa. Destinasyon nou, se pa la l ye, se pase n ap pase. Enben, frè m ak sè m yo, maten, jodi an, pou n kapab rete fèm, fòk nou rete dan lapriyè, fòk nou rete dan labib, pou n toujou ap repase labib nou, se konsa nou kapab rete fò inebranlab avèk Letènèl dèzame. Ann ale, kisa senkyèm zanj lan pote? Senkyèm zanj lan vide gode pa l la sou fòtèy bèt ki te wa a, tout peyi bèt la tonbe nan fènwa. Moun t ap mòde lang yo tèlman yo t ap soufri. Yo t ap joure Bondye nan syèl la poutèt doulè ak maleng yo t ap soufri, men yo pa t sispann fè mal yo t ap fè a. Mezanmi, nou tande sa k pase la, sa senkyèm zanj lan pote, mezanmi, nou gade moun yo kouri avèk maling, enben maleng sa yo t ap fè moun yo soufri anpil avèk gwo doulè. Enben, jodi a, lè n ap gade pou n wè la, sa k ap pase nan peyi sa pou n wè, e san k ap koule, san k ap koule, nou wè mond sa li menm li fini. Lè n ap gade nan peyi nou, e sa vrèman, vrèman, vrèman tris. E lè n ap gade Ayisyen k ap touye Ayisyen parèy yo, nou mande èske moun sa yo se pa Ayisyen yo ye? Èske se etranje k ap tiye moun sa yo? Men se menm Ayisyen avèk Ayisyen ankò. E len k ap tiye lòt. Sa yo, lè n wè yo, mezanmi, e nou deja konnen nou nan lafen mond lan, paske lè a rive. Pa gen tan ankò, mezanmi, frè m ak sè m yo, pa gen yon tan k ap miyò. Non, jamè, pa gen yon tan ankò k ap miyò. E Bondye te menm di sa nan dènye tan, tout bagay ap vin pi difisil. Tout bagay ap vin pi, lòm ap vin pi awogan. Lòm ap vin pi e danjre, ou konprann sa m di w la, ap vin san respè pou pawòl Bondye, y ap joure Bondye. Ebyen, ann ale, mezanmi, frè m ak sè m yo, nou gen yon efò pou n fè, mete, mete devwa nou opwòp. Kisa l ye? Sèvi Bondye fidèl, respekte sa Bondye di, sa pou pa fè. Ebyen, ann ale, frè m ak sè m yo, konsa, lè kalamite sa yo vini, enben, nou menm ki deja gen so Bondye a sou nou, enben, nou kapab epanye de doulè sa yo avèk maleng sa yo. Nou prale konsa, sizyèm zanj lan vide gode pa l la nan gwo larivyè Lefrat la, rivyè a chèch. Pou l te ka kite wa ki sòti bò kote solèy solèy leve yo pase. Apre sa, mwen wè twa move lespri ki t ap sòti nan bouch dragon an, youn nan bouch bèt, youn nan bouch bèt la, youn nan bouch fo pwofèt la. Yo te tankou krapo. Se te twa move lespri ki t ap fè gwo mirak. Yo pral sanble dènye wa ki sou latè pou batay ki pral fèt nan gwo jou Bondye ki gen tout pouvwa a. Koute, m ap vini tankou yon vòlè. Benediksyon pou moun ki pa kite dòmi pran yo, ki kenbe tout rad yo sou yo, pou yo pa mache toutouni, pou yo pa wont moun wè yo konsa. Frè m ak sè m yo, Tande sa, e li menm sizyèm zanj sa pote. Sizyèm zanj lan, mezanmi, li gade l wè gen twa move lespri ki t ap fè gwo mirak. Yo pral sanble tout gwo. Amèn. Yo pral sanble tout gwo wa latè sa yo. Enben, twa move lespri sa yo, se twa move lespri ki t ap fè anpil mirak. E sa fè jodi a, ou kapab rive kote ou wè mirak ap fèt, frè m, se pa tout mirak ki vini de Dye, e pa tout mirak ou wè pou di se Bondye ki fè l. Enben, la, e nan Apokalips chapit 16, vèsè douzyèm, enben, la li di gen twa move lespri k ap fè anpil mirak. Jodi a, m ap di nou sa, se pa tout kote ou tande y ap di alelouya, alelouya pou foure kò w ladan l. E Letènèl te gentan di nou sa nan Matye 7, le vèsè 21. E pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap antre nan wayòm syèl la. Ebyen, e ou menm ou gen yon efò pou fè, avan menm ou al antre kèlkeswa nan yon kote ou tande y ap di alelouya, ebyen ou gen devwa pou mande Bondye direksyon, mande Senyè, èske se volonte w, èske se la pawòl ou ap pale, èske se volonte w, Senyè, se la pou m ale. Ebyen, maten an, frè m ak sè m yo, ou gen yon chans ankò, e ou menm k ap viv, ki poko fè lapè avèk Kris la, ebyen, ou gen yon chans ankò, ou poko mouri. Aprè lamò, frè mwen, ou p ap gen reparasyon. Avan lamò, wi ou kapab repare vi w, men aprè lamò pase frè m, pa koute moun k ap di w aprè lamò se le néant, non jamè, aprè lamò se le jijman de Dye. Frè m ak sè m yo, lè n ap gade sa k ap pase nan mond sa, nan moman n ap pale la, se bagay tèrib, se bagay gwo gwo tèt chaje kè sere. Ou menm ki sòti ki rantre di Bondye mèsi. A chak fwa ou sòti ou rantre di Bondye mèsi, ou dòmi ou leve di Bondye mèsi. E ou menm tou, kèlkeswa sa k kapab vin sou wout ou, di Bondye, ede m epanye tantasyon sa a, paske gen anpil tantasyon deyò a. Gen anpil bagay ki pou fè nou bliye, anpil bagay pou fè nou pèdi chemen an, men pa pèdi chemen an, paske Letènèl, Jezi Kris te gentan di nou, l ale, l al prepare yon plas pou nou. Si se pa t vre, l pa t ap di nou sa. Frè m ak sè m yo, kote sa a, E li di piga n kite dòmi pran nou. Frè m ak sè m yo, e ou menm se vre ou kapab sot travay ou fatige. Gen moun ki tèlman abitye avèk Bondye, anben yo rive yo sèlman di Senyè, oy, m lage kò a nan men w Senyè. Anben, li pa gen pwoblèm lè w di w lage kò a nan men l, men pran yon ti tan. Pran yon ti tan e li Labib ou, di l mèsi, di l mèsi paske l ba w lasante, di l mèsi paske w nan yon peyi etranje li pran swen w. Lè w ap gade pou wè gen anpil etranje e alò se pa bonbon pase yo k ap dòmi nan lari. Gen anpil etranje e jodi a ki menm pa ka rive manje men ou menm ou sòti ou antre ou jwenn yon kote pou met de jou travay. Malgre e se pa gwo men ou pran swen fanmi an e ou kapab soutni e la ou kapab soutni yon frè yon sè. Ou kapab soutni yon zanmi yon fanmi. Ebyen di Bondye mèsi tou maten an malgre pandemi sa e ou menm wap respire e maten an mwen menm avèk ou si te pou lajan mwen menm avèk ou nou pa tap la si te pou ran sosyal mwen menm avèk ou nou pa tap la si te lòm ki tap chwazi ebyen mwen menm avèk ou maten an nou pa tap la ebyen maten an Bondye li menm li di li pa gade sou sa ki e sou nan figi moun nan ebyen li gade sou sa ki anndan sa ki nan kè ebyen maten an frè m ak sè m yo e fè efò e ou menm ki te kòmanse fè efò E kenbe fèm nan batay la li pa fasil. E m toujou di w sa, batay la pa fasil. Pou sèvi Bondye se yon konba, se yon batay. Depi w di wi, ou se ou depi w remèt Jezikri lavi w, depi kote w di sa, ou antre nan yon lit, ou antre nan yon konba. Ebyen m ap di w sa frè m, e Sentespri a li menm li toujou la pou akonpanye w. E ou menm ki te deja bay vag, Ou menm ki te deja mete men w sou chari a k vire gade dèyè, ebyen maten an, e men Jezi ap rele w. E pastè, e maten an m ap di w sa, bay tan w pou fidèl yo. Bay tan w pou fidèl yo. Chèche lapawòl, chèche lapawòl nanm nan. Lapawòl k ap mennen moun yo al jwenn Kris la. Lapawòl lè moun nan tande l pou san l mache a. Lapawòl lè l tande l pou san l tresayi a. Se li menm pou bay moun nan. Maten an, levanjil delivrans lan, ann fon depoze l, ann chèche levanjil k ap mennen moun nan nan syèl la. Levanjil k ap fè moun kite peche a. Levanjil pawòl lè moun nan tande l la pou l di, woy, anben, kote m ye a, anben, ban m fè yon vòldefas. Anben, levanjil sa maten an, se li menm pou n preche, se li menm pou n pale maten an, kèlkeswa kote ou menm ki nan radyo, nan televizyon, e kèlkeswa kote w ap gade nou maten an, ke gras Bondye kouvri w, ke gras Bondye akonpanye w. Ala bèl bagay lè ou vin jwenn Bondye ak tout sante w. Ala bèl bagay lè w vin jwenn Bondye lè w jèn, a tout ou menm nan ou menm. Gade gen moun ki di, kite m jwi lavi m deyò a toujou, pase m ankò jèn. Zanmi m, frè m, sè m yo, nou wè jodi a pa konn kòman demen ap vini. Ann remèt Bondye lavi nou, ou menm jèn k ap parèy mwen k ap gade m. Frè m ak sè m, lavi m, si m ta pran rakonte istwa lavi m pou ou, menm lè m ta pale 10.000 ane, menm jan chan di a, enben m p ap ka fin rakonte istwa lavi m, kot Bondye soti avè m, ki wout Bondye fè pou l pase avèk mwen. Bondye foure men l nan dife pou l pran m. Men m ap di w sa maten an, kote w ye a, e pa la Bondye te mete w, ni e pa la w ta renmen ye tou. Enben gen yon efò pou w fè. Remèt Bondye lavi w, di Senyè, Men mwen, Senyè, tanpri, ede m soti nan sitiyasyon sa a. Ou menm, e jèn fi, jèn gason, jodi a, k ap viv, ebyen, Bondye renmen w. Ou menm ki deja fè lapè avèk Kris la, pa dekouraje, pa bay vag. Se vre l te di nan dènye tan yo, bagay yo ap vin pi difisil. Ebyen, ann kenbe fèm. Ann kenbe fèm, nou p ap lage. Paske yon sòlda p ap touche si l pa travay. Se vre, n ap gade konplo k ap fèt pou legliz. Gon konplo k ap fèt la, nou pa santi sa? Gon ti woy woy k ap fèt la, gon ti men kache k ap fèt la. Gade pandan, m ap toujou repete sa, pandan tout bagay ap fonksyone, mache ap fonksyone, tout bagay ap fonksyone, moun ap fwote a moun, enben, jodi a, legliz gon limit jodi a, legliz jodi a, enben, anpil peyi pa kapab reyini, sa k pase, enben, yo di, E kounya sa depan de gwosè legliz la, se 30 a 40 moun yo bay, sa depan legliz ou genyen an pou adore. Sepandan mache yo mezanmi moun nan moun, moun pa ka kole nan moun, lè w rive nan mall yo, lè w rive sou plas piblik yo mezanmi lè n ap gade moun, e anbyen jodi a nou gade pou n wè legliz li menm jodi a. Mezanmi pawòl la di Pa kite dòmi pran nou. Nou pap kite dòmi pran nou. Kèlkeswa fason l ye a, n ap bay pawòl la. Frè m ak sè m yo, e, leve le maten priye. Avan w dòmi priye. Ou nan travay la priye. Se sa l di, priye san sès. Priye san sès la, sa pa vle di pou ap priye, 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 priye. Non. Pandan w nan travay la, kè w ap pale ak Bondye. Pandan ou lopital la, kè w ap pale ak Bondye. Pandan w nan prizon an, kè w ap pale ak Bondye. Ou menm pou w fè enjistis sa, Bondye li menm li gen sipriz pou ou maten an. Frè m ak sè m yo, pa dekouraje. Nou pap dekouraje. Jodi a m ap gade sa son wont mesye pou ou tande de nèg ki gen legliz nan men yo. Hein? Ki di si youn ale de a vini, si 3 ale lòt la vini. Non, Jezi Kris pa t di sa. Kote nou mete kote nou mete otè chan sa a? Kote nou mete nimewo chan sa a? 25 kreyòl la. Kote nou mete l? Te gen 99 mouton yo byen kache nan pak la. Men gen youn ki te pèdi nan mòn yo, lwen kay k ap pwoteje l. Byen lwen nan mòn yo sovaj e san non. Byen lwen swen bon bèje ki renmen li. Byen lwen swen bon bèje ki renmen li. Senyè ou gen la 99, sa pa ase pou ou. Ou tande? Bondye gen 99 sa pa ase pou li. Gen youn nan mouton yo. Amèn. Ki te sòti nan patiraj la. Letènèl al chèche l. Hein? Letènèl al chèche mouton an. Jodi a n ap gade atravè legliz. Gen kèk dirijan ki di, si youn ale, de a vini. Si de ale, 4 a vini. Non, Jezi Kris pa t di sa. Frè m ak sè m yo, ann bay moun yo levanjil k ap mennen yo nan syèl la. Se vre, jodi a ou kapab ap chèche fè bezwen ou, ou kapab ap chèche fè richès ou. Enben, m ap di w sa, richès sa yo, yo p ap itil ou anyen. 3 kay, 3 4 viza p ap itil ou anyen. 3 4 kay p ap itil ou anyen. Bèl machin p ap itil ou anyen. Enben, gon travay Bondye te ba w fè pou li. Gon rekonpans k ap tann ou. Chak moun pral resevwa sa ki vin pou yo. E tout moun ap resevwa rekonpans yo. Kit ou t aksepte Jezi, kit ou pa t aksepte Jezi, w ap jwenn rekonpans ou. Frè m ak sè m yo, nou prale la nan setyèm zanj lan, kote n ap pataje avèk ou maten an, 7 zanj ki kenbe 7 gode koulè kalamite Bondye yo, enben sa k pase la, ki pare pou al vide sou latè. Ou menm ki te fèk, ou menm ki fèk parèt k ap tande, enben kote n jwenn pawòl sa a, se nan, eskize m, se nan Revelasyon chapit 16, vèsè dezyèm pou rive nan vèsè 17, se la nan entèval sa, nan espas sa, ebyen soti nan vèsè 2 a pou rive nan vèsè 17 la, 7 zanj sa yo kenbe 7 gode kolè Bondye a nan men yo, enben li pral vide sou latè. Oubyen n te kapab rele 7 gode kalamite Bondye yo pral vide sou latè. Enben, pandan l pral vide gode kolè sa yo, Anben, ann chèche mete nou anba zèl Kris la. Ann tande ki sa setyèm zanj lan, li menm, li pote. Setyèm zanj lan vide gode pa l la nan lè a. Yon gwo vwa pran pale nan tanp lan, li t ap sòti bò fotèy la, li t ap di, Bon, tout bagay fini kounye a. Lè sa a, zèklè pran fè yan! Loray t ap gwonde nan syèl la ansanm ak yon bann lòt bri ankò. Tè a menm pran tranble byen fò.